Mèsi Jezi. Mèsi pou chak moun ki la, mèsi pou chak moun k ap tapote, k ap pataje. Mèsi pou chak Ayisyen ki pral eseye konn istwa jèn gason sa ki leve drapo peyi l devan plis pase anpil moun. Jezi, mèsi pou gras ou, mèsi pou pwisans ou aswè a, mèsi pou sa ou fè, pou sa w ap kontinye fè. Kenbe nou, grandi nou, kouvri nou. Pa kite lavi nou pase mal. Pa kite rèv nou pase mal. Pa kite pwojè nou yo pase mal. Pa kite avni nou pase mal. Kouvri nou, pwoteje nou. Montre se ou ki wa, se ou ki mèt, se ou ki wa mond lan. Fè wè pouvwa w devan lemonn antye. Jezi, mwen kwè nan ou. Mwen priye w o non de Jezi ki viv, ki o syèk dè syèk. Amèn. Alright, frè m. Bon bagay. Nou pral kòmanse frè m, paske anpil moun bezwen konnen ki Ayisyen sa a ki fè Dominiken panike, gen anpil bagay k ap pale entènèt la cho, jounal dominiken cho, tout moun ap pale de ou, ou kenbe kominote a nan gòj, tout moun bezwen konnen kiyès ou ye. Paske foto w tout kote. Jounen jodi a, m panse se premye live ou. Premye fwa tout Ayisyen pral wè m. Yeah. E jodi a, pa bliye tout blogè sou koupe la. Piga w fè erè frè m, konn jan w ap pale, paske nenpòt erè se ou ki responsab li. Premye bagay ke m pral mande w pou nou kòmanse live la. Premye kesyon m vle poze w, kiyès ou ye menn? Kòman w rele, ki jan de moun ou ye, kiyès ou ye? Mwen menm se yon jèn ayisyen. Non pa m se Jay. Sòti Pòtoprens, La Lurielle Vaillant. M ap viv nan Repiblik Dominikèn. I'm a survivor, you know. Ok. Straight like that. Ou di w se yon survivor? Yep. Sa vle di, an anglè, guys, survivor se yon moun k ap surviv, se yon moun kòmsi ki p ap viv byen, men kòmsi k ap fè efò pou l viv. Se sa l vle di, pa vre? Yep. E ki bò manman w ap viv, ki bò papa w ap viv, si w gen manman, si w gen papa? Manman m ap viv nan Repiblik Dominikèn, Villa Duarte. Papa m, I had that chance, m te gen chans sa, pou m te gen pi bon papa nan mond lan, men lavi fè defo, ou konnen.